moun k ap achte yo nan men l ki fè l pa achte yo. Sa se materyèl ke prezidan Jovenel te pote ansanm avèk poto elektrik ki te kòmanse plante kantite ekta tè yo pou te bay popilasyon an kouran. Misye pran yo, li kite yo la. Kot poto yo? Li vann yo. Li vann tout poto yo. Mesye, meri sa n ap gade la, se yon meri ki te byen ekipe. Atoudou eli an 2016. Meri a te gen apeprè 8 batri, plizyè pano solèy. Te menm gen televizyon, popilasyon te konn vin gade match, gade gwo evènman ladan. Matthew vin pase, Atoudou ranmase tout bagay yo nèt, li mete lakay li. Li stoke tout bagay lakay li. Jounen jodi a la, aprè 10 an, li fin voye vant li, li pa regle anyen serye lan komin nan. Li gade l wè gen kèk komin atravè peyi a, yo kòmanse ap chanje meri. Kisa l fè? Li fè yon plan sou pretèks ke li dekouvri meri sa. E menm bwa depaka sa, li dekouvri meri a, li vann yo avèk kèk patikilye. Yon majistra, gad nan ki nivo l rive. Misye egzajere, se yon mangous li ye. Kèlkeswa jèn pa gen avni devan misye. Tout sa pou l fè avè w se negosye. Si w se fanm, negosye devan w. Si w se gason, negosye lajan avè l. Se sa l fè, se yon mangous li ye. Jounen jodi a nou vin la, mangous sa fòk li ban komin nan. Fòk li ban komin nan. Fòk pa vin diskite komin nan ban nou. Mèsi anpil laprès, m ap mande nou fè yon ti antre la pou nou gade misye. Mwen envite nou.